Le Prince Serpent. Se yon kont ki sot nan kontinan afriken an. Se yon rèn ki te ansent ki fè yon pitit. Men li fè yon pitit ant sèpan e moun. Yo rele l Le Prince Serpent. Yo oblije fè yon kay nan tèt palè a, fè yon chanm espesyalman pou li. Se la l rete. Misye rive 18 an, li rele manman l. Li di, manman, m bezwen marye. Manman l di, non pitit, ou pa ka marye. Paske si w marye, w ap pèdi, w ap manje madanm ou, e ou pa ka marye. Li di, men manman, si m pa marye, se ou m ap manje. Wayayay, manman an di m nan ka. Li pran valiz lajan, li travèse vil la, li moute sou yon tèt mòn, yon kote gen yon kay ki gen 3 jèn fi k ap viv ak manman l ladan l. Manmzèl ba yon valiz lajan, li mande men premye jèn fi a pou l al marye a le prince serpent. Yo ba li l. Ok, le prince, lè madanm nan rive, madmwazèl la ki pral marye avèk le prince serpent, lè l rive devan palè a, li rankontre yon ti granmoun, yon granmoun pòv. Madanm pòv la di l, èske se avèk, se ou k pral marye ak le prince serpent? Li di, men se kon, se sa gade w. Non men je suis le princesse, men w pa anyen. Èske sa, e mwen k pral marye ak prince serpent? Sa w bezwen nan bagay konsa? Li di, ebyen ok. Se konsa vre, manmzèl ale, li antre nan palè l, epi nan 8 jou maryaj fèt, tout prens sot dans le monde entier vin asiste maryaj, epi A minwi, nòs ap chante, epi leprens parèt nan pòt la, li di, li lè pou madanm mwen antre. Yo fè madanm nan antre vre, se konsa, demen maten lè yo leve, yo jwenn se ti tak san, ti tak zo, ti moso zo ki nan chanm nan, leprens sèpan manje madanm nan. O! 3 mwa pa pase ankò, leprens sèpan rele manman l, li di, Fò m marye, m bezwen marye. Manman di, non, men w deja marye, ou manje yon madanm deja, pou w al marye ankò. Li di, manman, ou konnen si m pa marye, se ou m ap manje. Manman di, wo la la! Manman an oblije pran 2 valiz lajan kounye a, l ale nan menm ti kote a, li vin mande pou dezyèm jèn fi a. Li bay valiz lajan, yo pa menm poze kesyon sou kot premye a, epi kòm lajan fè chen danse, epi li pati. Lè fi, lè jèn fi a prale, li rankontre menm ti granmoun nan devan palè a. Li di, se ou menm ki pral marye ak prens sèpan, al joure l pi mal ke premye a. Epi l al marye. Lè l rive jou maryaj, prens sèpan di l lè pou antre nan chanm, menm bagay la demen maten, leve jwenn ti san agoch, ti san adwat, ti plim bò isit, ti plim bò lòt bò, manmzèl mouri. Oh! 3 mwa pa pase, prens sèpan di m bezwen marye. Manman an di non, pa gen bagay sa ankò. Li di men manman, ou konnen, ou konn, ou konn règleman an. Si m pa marye, se ou m ap manje. Oh ayay! Manman an pran 3 valiz lajan kounye a l al ka menm moun yo. Li mande pou twazyèm jèn fi a. Yo pa poze kesyon, yo ba li l. Lè l rive devan palè a, jèn fi a rive devan palè a, li jwenn menm ti granmoun nan. Li di, se ou menm ki pral marye a prens sèpan an? Manmzèl di, wi, se mwen ki pral marye avè l, wi. Li di, ou santi w fyè? Li di, o, poukisa pou m ta fyè la? Paske m pa konn kouman bagay la pral pase. Li di, a, ebyen, ou vle m ba w yon konsèy? Li di, wi, si se yon bon konsèy, m ap pran l. Li di, men ou konn sa w ap fè? Lè w marye, jou swa w pral dòmi an, w ap mete 3 wòb sou ou. Premye a se yon wòb vyolèt, dezyèm nan yon wòb ble, twazyèm nan yon wòb blan. Oke? Epi, lè ou rive nan chanm nan, li di w dezabiye w, di se li k gason, se li k pou dezabiye l anvan. Men se menm bagay vre, nòs la vin fèt, prens sèpan vin fè l antre, e lè l rive prens sèpan di l dezabiye l, li di prens sèpan se ou k pou dezabiye w anvan. Prens sèpan di, o, ou pa pè pou w pa wè yon po sèpan k ap dekòtike la? Li di, non, m pa gen dwa pè, paske m vini la, sa k pase, pase. Li di, eben, pa mwen, prens sèpan, hit, laji kò l. Rach! Po sèpan an soti. Tap, li mete l sou kabann nan. Kounye a, se po yon lous ki parèt. Li di, o! Li di, eben, dezabiye w non. Li di, non, men se ou gason ou kòmanse dezabiye w. Kontinye. Li di, o! Kounye a, se manmzèl, se wòb ble a k parèt sou li. Li di, enben, kounye a, ou pa pè pou w pran yon lous k ap dekòtike la? Li di, pa gen anyen m pè. M deja la. M la pou tout sa k rive. Li di, enben, chich! Po lous la soti. Kounye a, manmzèl, wou, li retire wòb. Wòb ble a l voye sou kabann nan. Kounye a, m'en misye menm ou konn ki po li vin genyen? On po karyann, zo, zo karyann wòch. Li di, enben, dezabiye w non. Li di, non, se ou kòmanse, fini. Li di, oh, kounye a sa k pase, sa nou panse? Zo wòch yo, li di, ou pa pè pou wè zo wòch k ap vole la a? Li di, a, m pa gen anyen m pè. M deja la, m di w sa deja. M la pou sa k rive. Oh, kèkèkèkèkè! Men se wòch tonbe vole anndan chanm nan. Se kow, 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 kow! Wòch, zèklè, loraj ap gwonde. Brrrr! Fi a rete li pa brannen. Kòkòkòkòkòkò! Wouch! Po a soti. Sa w panse k parèt? Yon bèl prens charman, yon bo gason, bo zye, bèl bouch, bon bagay! Wou! Misye kouche, fi a ap gade l, fi a ap vole sou li, bro! Se konsa istwa a fini. Ay fout jwenn!